Depi ou wè vizaj sa, ou gentan konnen ki moun li ye e ou gentan konnen tou sou ki chanèl ou ye tou. So, m pa bezwen fè repetisyon. Sa m ap di nou, anvan m kòmanse videyo an, se pataje videyo yo, se tou, silteplè, pataje videyo yo, ba li yon like, epi kite yon kòmantè pou nou ba nou avi pa w. Videyo m lage yo, m toujou konnen ke gen yon moun nan sitiyasyon, gen yon moun k ap viv li. M gen yon moun mwen k ap viv, k ap pase yon move enpas la, epi sa vini nan tèt mwen, m di ban m fè yon ti videyo sou sa. Poukisa yon moun dèfwa konn regrèt li te kite yon relasyon, oubyen poukisa tou dèfwa li pa regrèt tou? Dèfwa li konn kite relasyon an, li konn regrèt, dèfwa li konn kite l, li pa regrèt. E dèfwa moun nan konn nan yon relasyon tou, kòmsi se kò l ki nan relasyon but li pa la vre. Kòmsi m ta di w li jis la pou yon sikonstans e ke a nenpòt kèl moman li jwenn opòtinite pou li ale, li prale. So kisa m vle di avèk sa? Pafwa lè moun nan nan yon relasyon e ke relasyon sa fini, moun nan pa regrèt dèske relasyon sa fini. M ap pale pou kòmsi tou lè de bò yo, kit fi oubyen kit gason. Sa pa depann de jan moun nan t ap viv relasyon an. Si se te yon relasyon ki te ensignifyan, ki pa t vle di anyen pou li, epi kòmsi li pa t vrèman renmen moun nan tou, e ke moun nan t ap fè l yon seri, yon ta de choz kòmsi li te vle sòti anba men moun sa, epi lè l vin resi jwenn posibilite pou l sòti an, se kòmsi se yon fèt pou li. Se kòmsi se yon fèt pou li, li kontan, epi li jis ale san regrè, san anyen. Men dèfwa tou, moun sa konn ale nan, konn kite relasyon epi li regrèt anpil. Premyèman, sa ka rive ke se moun nan ki antò. Sa se premye motif lan. Si moun nan antò, l ap vrèman regrèt. Sa ap vrèman fè l mal. Anfèt, si l gen konsyans. Paske gen anpil moun, menm lè l te antò cheri, li p ap care. So, si moun nan te antò, si moun nan gen konsyans, moun nan ka toujou santi l regrèt, ou konprann, epi vin jwenn, sa pral depann tou de moun ki te nan vi l lan. Si se yon moun ki te toujou prè pou li, si se yon moun ki te toujou la pou li, ki te toujou vle fè yon pakèt sakrifis pou li, epi l vin wè koz li menm, relasyon sa kanpe, oh wow. Moun sa ap vrèman, vrèman, vrèman regrèt e sa ka fè anpil enpak sou li. Ou konprann? Sa ka fè anpil enpak sou li. Sa ka koz li strese, li malad, tou sa. E gon lòt bagay ankò, ou imajine w yon moun ki nan yon relasyon, tankou jan m sot di talè an, se kò moun nan ki la, but se pa li menm vrèman. Tankou nan sans m te ka eksplike sa, sa fèt anpil, anpil fwa sa rive, ke moun nan nan relasyon, swa li pa renmen moun nan e ke nan sa li ansanm avèk moun nan, swa pou sikonstans, ou konprann, pou yon sikonstans oubyen pou l jere yon bagay, oubyen pou l pase yon moman, tout sa yo ka koz li anba men moun sa. E osito ke li jwenn opòtinite pou l ale tou, li prale. Ou konprann, sa vin fè ke nan 3 egzanp sa yo mwen sot ba nou la, e pa rapò avèk kisa ki ka fè yon moun regrèt lè l kite yon relasyon, e kisa ki ka koz yon moun pa regrèt tou lè l kite yon relasyon, e kisa ki ka koz yon moun rete nan yon relasyon contre son gré. Donk, kisa m ap di nou avèk sa, ki konsèy m ka pote pou nou ansanm avèk sa? Lè nou ap renmen, kòmsi pa eseye renmen avèk tèt nou. Menm lè m konnen anpil fwa sa rive pou nou renmen ansanm avèk tèt nou, paske se sitiyasyon ki fè aksyon. M ka konprann sa. Men fòk nou panse avèk moun nan tou, ki chòk sa ka pote pou kay moun nan lè l vin aprann sa. Ou konprann sa m vle di w lan? Aprann renmen ansanm avèk kè nou, aprann renmen avèk kè nou, jan m sot di la, e aprann respekte lanmou yon moun gen pou nou. Paske se vrèman enpòtan, sitou nan moman sa n ap viv la, lè nou resi jwenn yon moun ki renmen nou, li pa fasil. Se laj k ap monte, ou better fè yon relasyon serye, honey. Lè laj la fin monte, lè w gen 28 an, ou gen 30 an, ou gen 30 an epi tou, ou wè w pa t janm regle anyen serye, ou t ap pase moun pasi pala. Epi a laj sa yo, ou vin pa vrèman ka stab vre. Ou konprann? So, Aprann renmen, aprann chwazi moun nou bezwen vrèman. Moun nou renmen vrèman. E yon bagay tou, avan nou livre nou ansanm avèk yon moun, menm lè nou pa konn tout defo moun nan non, men aprann konnen moun nan, aprann konn defo moun nan, aprann konn kalite moun nan. E make sure ke defo moun nan, paske tout moun gen defo. E make sure ke defo moun nan ap genyen an p ap anpeche nou viv ansanm avè l. Se de defo ke n ap ka jere, n ap ka, ou konprann sa m vle di, n ap ka sipòte. So guys, nou konnen, m toujou la pou nou, pou m pote ti konsèy pou nou, depi bagay yo pase nan tèt mwen, m vini m ba nou yo. M konnen ke nou pran yo tou, nou mete yo an aplikasyon, paske se vrèman enpòtan. E m ap toujou la, m ap toujou pote bèl sijè pou nou, m ap toujou pote bèl konsèy pou nou, guys. Epi toujou gade videyo nou, toujou like yo, toujou pataje yo. Epi Christy Baby ap travay plis pou nou, ok? Ciao!